Madanm. Kòman w ye la? Sa va, wi. Oh, sa k rive? Ah, m ap pran ti lafawou nan men. Se vre? Wi. Sa w gen pou mwen la? Pa nan wè di piti, t'inquiète. Kanpe la pou n pale. Ebyen, ok. On zen nan bò lakay la pitit. Ban mwen non pitit. Ou konnen depi e zen, m toujou. On nouvo mennaj m gen la pitit. Sa w di m la? Li renmen m, mwen renmen l tou. Li di m e sèl mwen menm li gen, li pa gen lòt moun ankò pitit, tout afeksyon l, tout mwen menm pitit. Sa w di m la? E pa ti mennaj. Se vre pitit. Palan de sa, ou sonje m te di w konsa m bezwen w. Pitit, mennaj pa m nan. W ap konnen l wi, paske trè byento m gen pou m fè w rekonèt li. M t ap byen kontan. Paske pitit li pa ban m tan. Bon, e lakay li a m ta prale la wi. Li pa vle kite m sòti, li pa vle m fè anyen, anyen, anyen w konnen pitit. Nèg sa se. E menm jan avè m. Oh! Pitit, trè byento m ap montre w li. Trè byento. M ta swete sa, ni mwen menm tou. E pa nenpòt nèg non pitit. Jan w ap pale m de mennaj ou a la, kijan li rele? Menm ke m ta di w non an, w p ap konnen. M pa menm bezwen di w. Mami, di m ki petèt yon lè m ta kwaze nan lari avè l, li ta vin koze ansanm avèk mwen. Epi m ta gentan konnen mennaj ou li ye. Edova. Edova? Ya. Mennaj ou a? Wi. Ou rekonèt li? Wi, se Edova ki mennaj mwen an. Edova? Wi. E pa Edova pa m nan. M sezi. Ban m montre w foto. Pou di m èske se li. M pa kwè Edova sa m panse a non. E li menm, m tèlman sezi. Non, non. M pa kwè sa. Non men ou montre m foto avèk yon lòt Edova, m pa konnen. M pa konnen. Wi, se li menm. Se li menm wi. Li menm? Wi. An men kisa n ap fè? M pa ka nan diskisyon avè w pou nèg, nou zanmi lontan. N ap mare yon plan. Ki plan ou panse nou ka fè la? Men sa n ap fè. M ap tann. Li konn ba w randevou pou soti avè l, pa vre? Ya. Anben, lè l ba w randevou yo, mwen menm, w ap ekri m, w ap di m w ap soti ansanm avè l, epi n ap trouve yon kote n ap tann li. Lè l ap vini, m ap vini avan fi a vle di m ap sere yon ti kote. Epi pandan l ap pale avè w, epi m ap parèt, epi n ap koze pandan avè l. Kèt mesye! Gad sa Edova fè m. Edova di se sèl mwen menm li genyen, etandiske l pa t janm gen sèl mwen menm non. Si m pa t rankontre avèk Nayèl pou l te di m men kiyès ki mennaj mwen, pou l te montre l foto pou l di m se li, m pa t ap janm konnen si Edova nan manti avè m. Ban m eseye rele l pou l vin la, pou sa m te pale avèk Nayèl la, pou n ka reyalize l. Paske Edova pa ka fè n sa. Ban m eseye rele Edova. Alo? Edova kòman w ye? M bezwen w lakay la wi. Wi, kounye. M bezwen pale yon bagay avè w. Anben oke cheri, m ap vini kounye a. M ta pral soti, m ap soti ankò, m ap tou pase lakay ou, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Ban m rele Naël. M ap rele Naël, paske m gentan rele Edova avan Edova gentan rive lakay la pou Naël gentan rive avan l. Ban m kouri rele Naël. Ban m kouri rele Naël. Alo Naël. Kòman w ye la kòkòt? M ap tann ou lakay la kounya. Fè vit. Wi, sa n te pale a misye ap vin lakay la. Kounya, make sure ou gentan rive avan l. Oke? M ap tann ou kounya. Ou tou prè a? Ebyen oke, m ap tann ou madanm. Dakò. Naël? Wi? Antre non, pòt la ouvri. Ok. Oh, kòman ye la? E mwen, kòm ou di m vin kote w. M kote w. Ah, ou konnen. De sa n t ap pale a. M rele misye, li misye di m l ap vini kounya. Men l ap pran minit. Se sa k fè m rele w la pou gentan vini avan pou n fè sa n ap fè a. Ok. M ap sere anndan epi w pa jwenn li deyò a. Yes. Ok. Wi. Oh, cheri, kòman w ye la? Mwen trè byen, wi. Oh, m kontan wè w, cheri. Klere. Se lè lakay anfòm, wi. Lakay ou, menm lè lakay ou bèl, wi, cheri. Kòman w ye menm? Mwen trè byen, wi. M etone, wi, cheri, paske m wè w di m konsa ou bezwen m. M tèlman sezi. M te nan wout la menm, m di m ti pa ban m antre la, paske m di m bezwen w, bezwen w, bezwen w, m panse gèt. M pa vle gen pwoblèm menm, m konn sou wout ou. Konnen moun pa moun ye, cheri. Edova, ou toujou di konsa se sèl mwen menm ou genyen. Èske w serye lè w ap di sa? Wi, wi, sèl ou m genyen, cheri, pou sa w poze kesyon sa? Pa gen de, pa gen twa, sèl ou. Sèl ou menm, cheri. Bon, kote m nan konnen kot, a si m ta gen moun, a sa m pral fè lòt ankò. Sèl ou menm sèlman kot mwen, cheri. M gon bèl moun konn sa m fè lòt moun. W ap kwè sa, cheri? Hein? Apre m pa bezwen lòt moun non, cheri. Sèl ou, e ou, e ou premye e dènye. Lè e alfa e omega, e ou k alfa e omega nan vi m, cheri. Tande byen. Edova, sa vle di moun yo bon. De je kontre, yon ti pa bon. Ou pa t janm konn ti bèl mesye sa. Ou di sa bèl moun. Gade se sèl li genyen, se sou viv. Pale. Kòman ou konprann bagay sa ou menm? W ap pale. Li gen figi byen. W ap pale, sa bèl li. Se pa sèl mwen ou gen, pa gen lòt. M se alfa ou m se e omega. M ap tande w. Bon kijan nou fè konsa gason? Nou pa janm gon sèl fanm? Nou toujou ap bay fanm nan manti, manti, manti. M pat konnen si Naëlle te zanmi m ki zanmi m te ye. Enben se de Naëlle sa yo m tap pale w m te di konsa, m te di konsa e se sèl li ki zanmi m. M pat janm di w kiyès. Se jodi a m vin reyalize kiyès ou ye. Kiyès. Wè, ou kwè se dispoze w te dispoze w te ye? Ou kwè se dispoze sa ou vin fè la? Se dispoze. Respekte fanm, respekte fanm. Anmwey! Woy! Mezanmi! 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 M pap janm fè sa ankò. M te mare.